sa gon jan l ap malmennen moun. Frè m! Wi. Ban m dlo, silvouplè. Bon, kòman w ap fè frape pòt la fò konsa? Frè m, m te bezwen pou m pale yon bagay avè w paske bagay sa ap toumante m. Sa l ye la? Fè ti chita, fè ti chita. Pale avè m cheri, mwen gen pou pale men. Frè m, ou konnen depi lè papa nou te lage nou nan men manman nou, e manman m ki t ap fè tout bagay ansanm avè nou, li fanm de pye pantalon ki t ap lite ansanm avè nou. Men kounye a l kite peyi a, l al yon lòt kote, l al chache lavi miyò. Bon, kounye a la, tout bagay sa yo, li poko menm ka jwenn yon ti degaje non lòt bò a. Men gen sa e cheri, gen sa e menm. E pou sa menm, fò m fè yon jan, wè sa m di w? Ap kontwole sitiyasyon bagay yo pou nou e men nou konn kijan bagay yo ye men nou pa ka al fon men n ap priye toujou men. Nou pa ka rete konsa pou n ap gade paske n pa konn jis kilè manman m ap jwenn yon bagay pou l fè. E kay la la fò n peye l. Sa w panse si w ta chache yon ti degaje? Cheri degaje a e pa mwen ki pa t anvi chèche l non men e jwenn nou poko ka jwenn li men. N ap gade pou nou e men bon li fin gentan sou mwen men m te gen sòti m sòti m pral rive kot nèg yo deyò a men. M pa konn sa w panse men m ap vini men. Sèlman, m t ap pale ansanm avèk manman m la. Si l te la, ou pa t ap janm ap sòti. Gen de zanmi w ap fè, m menm pa dakò yo non. Paske yo pral lage w nan tou pi devan wi. Non cheri, pa enkyete w. Fò w pa m pa jan de moun konsa. Fò w ap just ret moun li ye a, wè sa m di w. Zanmi pa ka fè fò anyen. Wè sa m di w, fò w ap just ret jan l ye a. Epi cheri pa bay tèt ou pwoblèm paske se konsa lavi ye, konprann. Men n ap jere tout bagay. Fè atansyon wi nan lari a. Pa tèlman panse, m pa vle w panse. Ebyen ok. M ap vini. Sa k gen la, Jay? Monchè, frè pa m, a mwen, m fèk ap pale sou w la. Sa w chita frèt konsa menm? A, ou konnen menm, m te vin nan sid la, m bezwen blan, m bay blan menm. A, kòm ou di m chita non, frè. A te kaka mesye, depi talè a menn m anvi rale yon nway la m pa ka pa non menn. Sa w monchè, a monchè ou twò frèt menn. Met yon bagay nan men mwen. A frè, a bagay. A w ap fè tenten monchè, poukisa w vin chita nan baz la ou deja frèt konsa menm frè a se moun ki gen maladi menn. A ou konnen m poze m ap tann baz. A monchè menn, pa nan may mwen la menm non patnè m. M anvi pase yon nway la. Ann poze, lòs A monchè, ou pa gen anyen la. Ki mesye ki fè? Mete granmoun sou mafya, lafimen pral monte la mafya. Depi talè m pa santi byen menm non patnè m. M santi m ap mal pase la menm. Ah monchè se depi talè m ap pale a misye de bagay sa. Mete granmoun sou mafya non w ap fè travay ou mafya. Ah pase pa mèt la monchè. Depi talè m pa nan may mwen menm non patnè. Yon alimèt ou pa ka pase tou frè. Bon bay la monchè. Bon bay la monchè. Mesye, randevou k pral kase la mesye. Kote piti a mafya? Piti pa, piti a menn, kote piti a mafya? Ah monchè m blo piti sa menn. Kote kòm chita menn? Misye se sèl blo moun menn, m pap tann misye depi talè m pa janm ka wè non la. Yo, chèn sa m ap pase wi mafya. Gade l pou wè si w renmen. Sa pa lò non menn. Ah m di w m ap pase l mafya, w ap pale bay. Ou pase sa menn. Arète pa gade pale tenten monchè. Lage 10 lage 10 nan men. Ah men. Ay jere w patnè. Ye, mesye sa k gen, mesye sa k gen la. Don Solo! Sa k gen mafya? Bendo, E pa pran swen nan men mesye, mafya. Sa k gen mesye? Ah nou trankil menn. E ou menm sa k gen? Poze pou piti, non, la yo ye menn. Bay mesye sigarèt pou mesye fimen non. Sigarèt, mesye. W ap fimen sigarèt, mafya, kòman w ap fimen sigarèt la mafya? Bon nou manje ansanm nou fè tout bagay ansanm mafya konnen w di w pap fimen sigarèt. Yo mafya banm di w yon bagay mesye men kounya nan moman e bagay granmoun kap jere mesye men. Ki kaka misye ap pale la devan nou la monchè? Zanmi w pa fimen sigarèt. W ap fè sa, men miche ap soti sou mwen, yon nèg nou fè tout afè nou ansanm, miche di l pa fimen sigarèt. Ah, bro, miche, monchè. Yo, mafya. Yo, ban m yon grenn sigarèt, mèsi. Sa w vin fè tenten la, monchè? Ansanm tou lè jou, wè sa m di w, patnè mouri, wi. M pa wè si m ka dread la. Mete m alimèt la, m pa Pi devan m pa kwè w ap pase mal. Level ou gentan twò wo pase m, mafya. W ap gentan soti bagay byen, mafya. Sa m sa pale la, men? E pa patnè mouri, men. Dyalòg ou pwouve m sa, mafya. Dyalòg? Ki dyalòg m ba w ki fou la, bagay sa yo? Non, ba, si nèg la zanmi w li ye, men. Twòp tan, li ka gon bagay ki pase. Yo, sa k genyen, mesye, m pa konnen yon moun ap bwè oubyen moun nan fimen, l pran yon desizyon, men mesye, gen twòp bagay ki pou jere nan moman an, twòp bagay serye, mesye. Mete sa nan prensip, mafya, mete sa nan tèt ou, mafya. Depi w wè nèg la te avè w Ayiti, menm yon moun nèg la gen ki deplase, mafya, nèg la pral chanje tèt ou avè w, tande mafya, nèg la pral wè w pa menm. Non, sa, se sa, sa w di a, se sa l ye, men. Se sa l ye. Men m pa rive kwè misye ka fè yon bagay konsa. Men mwen m pa di sa fèt non, mafya, m di w tanperaman yo ap chanje kanmenm, ou mèt kwè m, mafya. Sa misye ap pale la, mesye? Sa vle di ou panse mwen menm ki deplase a ka fè m gentan nan kont avè w, pa zanmi w pou sa, men mesye a blan, ou konn kòman bagay yo ye, gen bagay pou n jere, m gen ti sè m pou n jere, men. Nan moman an mennen sou kont mwen m ka di w li, ou konnen m pa gen papa men. Yo al pede fimen tounen nan bagay sa yo ankò la mafya, li pap bon mwen menn. Non men nou ka pa fimen. Gen bagay serye pou m jere mesye. Ou ka rale M pa di m pap fimen men m ka fimen yon lè konsa men m pa di m pap fimen non. Men m gen bagay serye m jere mesye men e pa fòt mwen m gen ti sè m ki sou kont mwen ou konn sa tou. Èske ou pa konnen m gen ti sè m ki sou kont mwen yo mesye ban m di nou mesye. Tout nèg pa menm, ou wè sa m di nou. M gen yon bèl ti sè mesye. Mwen menm pou rele sou li menn but manman nou pa la l deplase si m te gen papa o mwen menm m te ka kontinye vye vi m tap kontinye a menn but avni tifi a e nan menm li ye man manman m poko sou anyen man sa vle di fò m jere blan menn se mwen m ap deplase fò m kite l lakay la pou kò l menn m ap rive lakay la ankò m wè sa k genyen mesye pa kraze baz nou n ap toujou kontinye yo blan. Ou konnen m pa gen lòt zanmi nan vil la mafya, ou pa ka ap deplase sou mwen konsa non mafya. Fò ban m baz tou mafya. Pa chalè n ap kwaze monchè. Yeah, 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 yeah. Big up. Yeah, man. Yo, mafya, se yon bagay konprann. Se pa konsa pou aji a patnè a non. Kòman, kòman? Se vrèman bon zanmi w li ye, men li pa sipoze chita avè nou la, n ap fimen bagay sa yo. Epi pou ou vin aji a misye konsa. Misye, ou santi wont devan nou, devan nou la. Non monchè, patnè sa e patnè nou leve nan menm baz mafya. Wè rit pa m, misye konn rit pa m mafya. Nou fè game nou ansanm. Wè sa m di w la, di se yon nèg, menm si nou nan kont kounya mafya, m ka chèche jwenn misye nou admèt nou ansanm mafya. M ka konprann, men premye fwa nou rekonèt misye. Non, gen pap ki konsa. Depi w wè mwen avèk misye yon kote mafya, w toujou konn se de nèg ki konsa. Poutan mafya, mwen avèk misye nou met menm tenis mafya. Nou fè tout bagay nou ansanm mafya. Non, antouka, pa gen pwoblèm, paske ou gentan rekonèt misye anvan m, paske mwen se jodi a m rekonèt misye, men pa gen pwoblèm. So, m konnen misye pral chanje avè m pa rapò, m konnen manman misye pa la, misye ap chanje game nan avè m, monchè, wè sa m di w la? Men pa gen cho non. M pa ka trèt misye mafya men. Men sa n ap fè la? N ap lage. N ap lage men. N ap lage mafya. N ap lage, wè. Lè a di nan men nou, wè sa m di w la. M gentan bèl gwòg tou mafya. Se pati papa. Wi, Bondye papa. Kiyès sa? Se mwen menm, tonton. Oh, tonton! Kòman ye la, nyès mwen? M pa pi mal non. Ah, bon, kòman fè nou kite pòt la ouvè la menm? Ah, e pa, e. Mezanmi, tonton, chita non. Sa fè lontan m pa wè w wi. Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Ay, kòkò moun nan kòmanse pa bon tou non, pitit mwen. Mezanmi! Ay, sa k ap fèt menm, pitit mwen? Pa pli mal non, sa w fè bò isi a la menm? Ah, sipriz! Manman nou pa la. Fò m pase wè nou san ke nou pa konnen. Alò nou la, nou la, n ap lite, n ap gade. Sa w regle menm? Apa nou, nou la. Ah, anyen menm. Kote jeneral Rasta a li menm? Li pa la non, li pati. Li pati depi yon bon tan sa. Li di m l ale kote mesye yo anba, l gon baz anba. Manman m pa menm vle menm lè m ap pale bagay konsa avè l. Li pa koute m. E sa l vle fè l. Ki mesye sa yo w ap di m nan la pitit fi mwen? M pa konn, m pa konnen non. Hey! Bon, sè m nan pati pou l kite de timoun nan yon kay, yon demwazèl, yon jènjan, pou jènjan an li menm ki pi gran pou ta pran swen tifi an, kounye a li pati kite l nan yon kay, pa gen pwoblèm non. Pou di l pa ta vin la pandan m la pa ta parèt la a? Non, enposib. Bagay sa a m pa ka kenbe l non, fè m kado yon ti dlo. Bagay sa a m pa ka sipòte l. Fè m kado yon ti dlo pou m vale pawòl sa a. M ap al pran dlo a pou ou. Oh! Gade, gade non mezanmi. Manman an pati l al chèche lavi. Hein? L al chèche lavi pou l ba yo, pou l ba yo, pou l al kite tifi a nan kay la pou kont li. M konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè, wi. M konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. M ap rezoud pwoblèm nan, wi. Pa twò lontan m ap rezoud pwoblèm nan. Paske m pa ka kite ti frè m nan kay la pou kont li. Oh, Toto cheri. Oh, jenòm, kanpe la, kanpe la, kanpe la. M pral di w yon bagay. M pral di w yon bagay. M konnen ou respekte m, se vre. M konnen nou renmen m. Men, apa w kite pitit la nan kay la pou kont li? Enben, tonton, ou konnen n pa ka fè jounen an la epi n ap panse yon pakèt bagay. Ou konnen kòman sitiyasyon bagay yo ye, tonton. Fò l di w sa tou. E avè l m te ye la depi talè a. Depi maten la, leve dòmi, manje. Epi ankò m fè yon vire rive kot nèg yo, e pa anyen m genyen. Men, pitit gason m, manman w pa la. Se ti sè w li ye, se ou ki pou pwoteje l. Ou pa ka lage l nan yon kay konsa pou kont li. Non, n ap voye je sou sa, tonton, n ap voye je sou sa. M pa kontan ditou non, mwen menm. Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen. M pa kontan ditou, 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 ditou. Ou pa bezwen fache, n ap voye je sou sa. Ou poko konnen si m p ap fache. Ou pa bezwen fache. Ou poko konnen si m p ap fache. Ou konprann? N ap voye je sou sa. Monchè, yon sèl bagay m te ka fè w la, wi. Ou konn sa m te ka fè w? Bon, tonton, m esplike w tout bagay deja, ey. Ou konn sa k pase? Se pa poutèt Bondye e m wè w bese tèt devan m tou. Fò m respekte sa. Men m t ap fout ou sèl kalòt m rache dedan nan djòl ou. Degaje w devan m nan! An m fout ou!